Non mwen se Niberson Dorlius. Jodi a m vin pale de yon sijè ki gen anpil pou l wè avèk lapè ak tèt ansanm ke m toujou ap pale de li yo. Lè nou menm Ayisyen fè l, peyi an va chanje. M vin salye G9 an fanmi e alye, espesyalman Jimmy Cherizier, aka Barbecue. Men, anpil respè pou ou. Fò m di sa, inisyativ ke nou pran an, se sa anpil nan nou ki vrèman vle wè chanjman fèt nan peyi Dayiti ap chèche. M di nou mèsi anpil. Jimmy, depi e nan wout sa w kanpe, m avè w. Kèlkeswa sa yo di de ou nan pase, kèlkeswa jan y ap eseye kraze mouvman an, kraze lit lan, ke m konnen k p ap fasil paske gen anpil Ayisyen mwen wè vrèman vre, yo vrèman pa renmen peyi Dayiti. Anpil nèg ki gen gwo kravat nan kou yo, so-called, anpil ladan yo ki edike, e yo k pi sòt nan peyi an m remake. Se yo k pi pa vle wè peyi an fonksyone, e se yo, akoz de ensekirite peyi an, e la yo fè mas richès yo. M renmen wè ke n ap ouvri je nou pou nou wè vrè ènmi yo. E ènmi yo anpil, e pa pakèt. E yo pi fò pase anpil nan nou, paske yo genyen monopòl lajan an ki pou kontwole e kraze nenpòt mouvman. Mwen menm mwen la pou mwen back nou up. Gen plizyè moun mwen konnen ki ka ede nou nan lit lan. Mesye m felisite nou, kenbe la men, pa lage, paske fòk chanjman an fèt nan peyi a. Se moun konsekan, se moun ki gen konsyans, se moun ki ka wè vrè pwoblèm yo, ki ka retire nou nan mantal esklavaj sa. Esklavaj mantal ke anpil nan nou Ayisyen mete tèt nou ladan pou trè lontan. Li vrèman tris pou m wè on seri de nèg ki di yo se entelektyèl e se yo ki pi sòt. Oubyen, yo pa sòt, men se enterè yo pou yo kenbe peyi an nan fè nwa. Se enterè yo ki pou yo mete peyi an e kenbe l nan ensekirite an. Se nan enterè yo pou yo fè tout zak ki pa sa yo, pou yo fonksyone, pou yo anrichi tèt yo ak tout akolit yo ak fanmi yo. M ap gade Rosemond Jean, yon lòt nèg ki vivan, k ap bay bon sèvis, k ap fè bon bagay pou anpil nan nou k nan dyaspora a. M di w mèsi tou, Rosemond Jean. M konnen lit w ap fè an, l p ap fasil. E wi, y ap eseye asasinen w a tout chans ke yo jwenn. Men nou avè w, depi w bezwen sipò nou, ou mèt kontakte nou, n ap la pou nou ede w. Mwen m ap travay di la, di, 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 pou egzakteman sa G9 an fanmi sa a gen vizyon pou yo fè a, pou dyaspora yo ka antre nan peyi an, vin fè biznis lan. M ap travay trè di la pou m make sure m fè pati nan moun sa yo ki pou vin kreye djòb nan peyi an, ki pou bay plizyè de fanmi travay, opòtinite pou yo leve tèt yo nan sosyete a, pou yo gen yon lòt mòd de viv. E pa sèl mwen menm, anpil nan nou nan dyaspora a prè pou nou vini pou pote men, pou nou ede, pou nou chanje figi peyi an. Peyi an twò bèl pou l sal, pou n ap viv jan n ap viv lan, nan eta ke m wè n ap viv depi dèzane. E pa jodi an n ap viv nan eta ke n ap viv lan. Dèzane, depi m timoun, m konnen peyi nan yon move eta. Li pa t janm nan eta ke l ye an, ke m ap viv lan, paske lè m kite Ayiti, Ayiti te pwòp, li te bèl, e m pa t ap viv nan blackout. Men jodi a se yon fenomèn depi kèlke tan, blackout, fatra tout kote. Anfen, m pa konn sa pou m di ankò. Men, inisyativ sa ke nou pran an, li bèl. Anpil nan nou ap bat bravo pou nou, pou sa n ap fè yo. Kenbe la ti mesye. M avè nou, anpil lòt moun avè nou. Se kanpe goumen l ye tonton. Sa e pou Barbecue. Kanpe goumen l ye tonton. Pa gen fè bak. M salye w ankò men. Lè m te timoun m pa t rete twò lwen. kote w ap abite an. M menm kwè lè m te timoun nou te konn kwaze, paske nou gen menm laj. Egzakteman menm laj. M kite Ayiti twò lontan, so m pa ka sonje egzakteman figi oubyen sonje an patikilye de non si nou pa t close. Men ou gen non fanmi manman m dò, Cherizier. Sa e non fanmi manman m. So pou sa sèlman m konnen ke nou gen dwa fanmi nan yon sans, m pa konnen tou. Men ide w yo avèk jan w ap fè bagay yo, li mande felisitasyon. E poutèt sa m vin site non w jodi an. E pa yon bagay m renmen fè, men fò m fè l. Paske travay sa n ap chèche, tèt ansanm sa m ap pede preche an. E la l pou l kòmanse, e depi nou fè wout sa vre, nou kenbe la, nou met tèt nou ansanm, nou fè bagay yo vre, m gen espwa, m ap wè chanjman sa m swete pou m wè an pandan m ap viv lan. M pa vle mouri e se e lè sa Ayiti chanje. M vle wè chanjman an fèt pandan m ap viv lan. Se pi bèl bagay li ta ye mezanmi. Pou ka al Ayiti, m just ede plizyè moun, ba yo plizyè opòtinite pou yo fè dè choz, dè bagay. Nouvo teknoloji an ka pèmèt nou fè plizyè dè bagay, le monde entier. Ok, paske Ayisyen an nou fò anpil, nou fò anpil, nou fè anpil efò tou nan mèg sikonstans, nan mèg opòtinite, nan mèg tout bagay. Nou leve, nou fè, e nou ka fè. E nou menm ki la nan dyaspora, m pa kache di nou, nou fè anpil. Mwen vrèman apresye nou men. Ayisyen se yon nasyon m renmen anpil. Anpil nan nou, anfen, m kontan. M kontan chemen an, m kontan inisyativ lan. Mwen kontan, kenbe la ti mesye, pa lage. Kanpe goumen l ye, e m ap la pou m kanpe goumen avèk nou, nan tout sans lan. Ok mesye, so, ak mesaj sa, m ta swete nou vrèman an kominikasyon avèk lòt pou nou fè chemen an, pou nou konnen egzakteman sa nou vle e kontinye ap fè yo. M ka bay anpil konsèy, plizyè lòt moun tou. Mesye, inisyativ lan bèl. E sa sèlman m ka di pou koulye a la. Mwen kontan, m trè kontan, m trè kontan, m trè kontan. Felisitasyon, kenbe la, pa lage. Nou menm ki poko abone avèk chanèl sa, li pa koute nou anyen pou nou abone, se jis klike subscribe oubyen abone. And that's it. Li pa koute nou 0 dola, 0 anyen. Kontinye fè sa pou nou, se ede n ap ede nou pou nou pase mesaj yo, pou nou fè yon pi bèl travay, pou nou ede kominote nou. Ok, mesye dam, mwen di nou mèsi. A demen oubyen yon lòt fwa ankò. Jimmy Cherizier, Barbecue, bon bagay men.